Ebyen, jis pou m ban nou yon ti nouvèl, mwen te sou menm vòl avèk 5 ameriken ke yo te arete yo. E, kòman n ta ka di sa? Vòl American Airlines AA 1059 ki t ap soti Ayiti, ki t ap al Miami. Vòl la fèk ateri la a. E ofisyèl ameriken vin pran mesye yo nan avyon an. Donk, anfèt, m pa t menm konnen ke mesye yo te sou vòl la. Se yon vòl ki te, n ka di, pratikman vid. Men, lè nou rive nan èpòt la, epi avyon an ateri pi bonè. Bon, yo te di ke gen yon avyon nan gate pa nou an, so nou rete chita omwen 30 minit nan avyon an. Anvan, byen si, ke nou rive nan gate nou. Finalman, nou rive nan gate nou, e yo anonse ke genyen de ofisyèl ki pral monte avyon an, e anvan, byen si, ke nou menm nou kapab desann. E se egzakteman sa ki rive. M te ka filme, men nan pozisyon ke m te ye a, since mwen te nan yon window seat, li te yon ti kras trè difisil pou m te vrèman filme. Men m pran de twa imaj kanmenm ke petèt m pa konnen si m ap pataje l avèk nou ou pa. Men kòm anpil nan nou te wè videyo kote ke mesye yo t ap kite Ayiti, byen alèz, de men vid, eksetera. Fò m di w ke mesye yo monte avyon an tou, byen alèz, tankou de pasaje nòmal. Mwen menm, mwen pa t menm remake ke se te yo menm. E anpil nan moun ki te nan avyon an, ou pa t menm konnen si se te yo, pa vre? Ou te sispèk se te yo? Enben vwala, gen moun ki te sispèk ke se te yo menm, men mwen menm, mwen pa t konnen ke se te yo menm. Epi alafen, jisteman, yo vin pran yo. E m kapab konfime ke yo pran yo youn apre lòt. Epi yo menote yo, yo ale avèk yo. Donk yo nan men otorite amerikèn pou lenstan. Donk, non, Gérald, se pa ofisyèl ke yo ye. Mwen di w ke yo di nou ke gen de ofisyèl ki pral monte avyon. Sa vle di pou te vin pran yo, paske nou pa t kapab desann menm jan avèk tout pa. Anfen, yo pa t ka desann ansanm avè nou. Sof ke yo te vin pran yo avan, and then pou nou te desann. Kòman nou te wè mesye yo? Mesye yo konnen byen si ke nou konnen kiyès ke yo ye. Nèg yo te byen rilaks, byen alèz. E gen youn ladan yo, jisteman, pandan ke l t ap avanse a, ki te just ap souri. Bon, an un mot, e m rive la, m poko menm pral nan imigrasyon, m gon connecting flight, m pral jouk New Orleans. M pa menm konn si m ap gentan fè l. Epi m di, kite m kouri fè ti videyo sa pou m ban nou temwanyaj la, paske m pa t ka, m te ka live nan avyon an wi. Pito m te live nan avyon epi m te fè yo. Men m pa t vle. Ou konn trè gwo ofisyèl, se bagay sekirite, eksetera. M pa t vle ke m te vin nan plis pwoblèm, eksetera. E kote m te ye, jan m di w lan, m te nan window seat e l te yon ti kras difisil pou m te ka ba ou yon bon view de sa k ap fèt la. Moun ki petèt te chita nan first class yo, petèt gen de twa imaj. Fò m sèten ke gen de twa imaj ki pral sikile sou entènèt la kanmenm. But, whatever it is, just know ke mesye yo aktyèlman Ozetazini, jan ke nouvèl la te bay li a, e otorite amerikèn pran yo. M pa konn si enfòmasyon sa a ka itil kwakseswa. Èske l ap, m pa konnen. Men, this is what it is, yo pran yo. Anpil moun, jan m t ap di w lan, t ap plenyen ke mesye yo te twò alèz, yo pa t menote yo. Ebyen, lè yo rive la, yo menote yo. E sa, m kapab konfime e temwanye sa.